Bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo a. Nou konn vwa sa deja, zanmi m yo, se Maestra Natacha. Nou konnen Maestra Natacha, li toujou ap pote bon ti videyo pou nou avèk timoun yo. Aprè midi an, nou reyini ansanm avèk timoun yo pou nou kapab fè yo resite kèlke vèsè pou zanmi yo, paske zanmi yo di yo vrèman renmen lè timoun yo ap resite vèsè. Timoun yo chaje talan zanmi m yo. Se nou menm, pandan nou fin gade videyo a, pou nou kapab di m kisa pou m pote pou nou sou chanèl la. Paske timoun Maranata yo chaje avèk talan. Nou pral kòmanse avèk premye timoun nan. Nou konn timoun sa deja zanmi m yo, se Maestro Alenson nan gwoup Flanbo. E dezyèm timoun nan se dezyèm maestro gwoup Flanbo. Nou pral tande yo, yo pral resite vèsè a la glwa de Dye. Yo pral ban m kantite vèsè yo vle. Gen ki di y ap ban m 2, gen ki di y ap ban m 3. Kantite vèsè yo vle, y ap resite pou nou. M ap kòmanse avèk maestro a. Psaume 60, verset 14. Avec Dieu nous ferons des exploits et il écrasera nos ennemis. Psaume 91, verset 1er. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Ebre 11 vèsè 3. Se paske nou gen konfyans nan Bondye ki fè nou ka konprann se pawòl Bondye a ki kreye tout bagay. Women 8 vèsè 31. Qui dirons-nous donc à l'égard de ces choses ki di a pou nou, ki di a kontre nou? 2 Wa 6, 16. Elize reponn li, Nou pa bezwen pè, nou gen plis moun avèk nou pase w. Travay Premye vèsè 8. Men, lè Sentespri a va desann sou nou, n a resevwa pouvwa. Lè sa a, n a sèvi temwen nan peyi Jerizalèm, nan tout peyi Jide ak nan tout peyi Samari, jouk nan dènye bout latè. Jenèz premye vèsè 27, Bondye kreye lòm, li fè l pòtre li, li kreye yo gason ak fi. Matye 28 vèsè 19, Ale fè disip pou mwen nan tout nasyon, batize yo nan non Papa, Pitit la ak Sentespri a. Jan 3 vèsè 16, Paske Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li a pou yo. Tout moun ki va mete konfyans yo nan li p ap pèdi lavi yo. Okontrè, y a gen lavi ki p ap janm fini an. Matye 19, vèsè 14 b, Kite timoun yo vin jwenn mwen non, pa enpeche yo vini, paske peyi wa ki nan syèl la, se pou tout tankou timoun sa yo li ye. Revelasyon 21, vèsè 4, Li gen pou l seche tout dlo nan zye yo, p ap gen lanmò ankò, yo p ap janm nan lapenn ankò, yo p ap janm soufri ankò, tout vye bagay sa yo pral disparèt. 14, vèsè 14, Letènèl konbatra pou vou e vou gade le silans. Women 8, vèsè 4, Women 8, vèsè 41. Jan 11, vèsè 35, Jezi plera. Women 6, vèsè 23, Peche peye nou kach. Women 6, vèsè 23, Peche peye nou kach, li ban nou lanmò, men kado Bondye ban nou gratis la, se lavi ansanm ak Jezi Kris Senyè nou an, yon lavi k p ap janm fini an. 1 Tesalonisyen 5, vèsè 17, kreye Jan 16. Jenèz premye vèsè 24, Bondye kreye moun, li fè pòtre ak li, li kreye yo gason ak fi. Jenèz premye vèsè 27, Bondye kreye moun, li fè pòtre ak li, li kreye yo gason ak fi.